Mesye, m santi m poukò m la. Tout moun pati yo kite m la poukò m. M nan telefòn, nèg la bay mwen prèske fini. Bradley, oh oh, jan m te poukò m la, ou vini pou ban m blag, oh m kontan wi, chita non. Chita pou ka ban m koze pitit, met nan men m. Ban m zen. Ban m zen an non. Sa k genyen menm, ou anfòm? M la wi, m poze. M gade pou ka fè sa k bon. Kote sa yo, pou moun yo pati yo kite m la poukò m. Sèl mwen t nan kay la, si m pa t gen telefòn m te tris wi, m t ap chita yon kote m t ap panse, men byenerezman m gen ti telefòn nan la, m use li, ou konprann? Ou manke ti djo. Li pou kò l. Sa fè lontan n pa wè. Pil tan wi. Sa w regle menm pandan tout tan sa yo? Konnen se al lekòl, antre, vini, anyen ankò non. Al lekòl, antre, vini. Dispoze? Dispoze. Oh. Poze. Sa w di konsa? Men depi lontan w konsa, w pa chanje? Kijan m ye? Oh, fawouchè. Mwen fawouchè a oubyen ou menm? Ou menm! Men ou pa pi fawouchè ke mwen. Mwen k fawouchè a? Bon sa w kite wi. Cheve yo. E ti po ou pa wè alonj mete? Oh, fawouchè. Se ou pou yo ye. Cheve w manmi. Mwen konnen m te gen cheve. M pa ka rayi m pou li non. Oh, rayi w menm. Men sa k genyen menm. Pa manyen cheve m ti gason. Mwen vin la e wap pede fè m wi. Sèlman sa m bezwen konnen èske kòman zanmi Madini ye, èske l anfòm? Pale m de li non, silvouplè. Ah ou konnen, vye kouzin nan la. Men apre lanmò matant mwen an, lanmò a toujou afekte l wi. Men granmoun nan mwen an, Adini k touye l tou wi. Se vre? Moun nan fè l fè move san. Ebyen ou konnen, lè moun nan jèn fi, sa toujou rive pafwa wi. Pale m non, sa l regle menm, kòman l ye? Ah li la. Bon m di w, avanyè m ta pral lòt bò a m rankontre avèk Lucie, li di m konsa Sese vin rale kouto sou Ardini lòt bò a, pitit kounya m tou retounen, l tou di m m pa oblije ale. Sese rale kouto sou Ardini. Jan w tande a pitit, konsa l di m. M pa konn bagay sa. Bagay sa fè anpil deblozay wi. M pa konnen, nou pa ret sou katye a. Ah, Sese rale kouto sou Ardini. Jan w tande a pitit. Ah, e pa pou lòt bagay, pou nèg. Paske Adini, ah, Adini pa vle wè mari moun sou katye. M pa wè l gen sans sa lakay li non. Bon, Adini ta desann? M pa konn sa non. Ah, Adini tèlman pase nèg. Wè kouzin mwen li ye m pa fè di. Li pa gen, m pa wè l gen tanperaman sa lakay li non. Jan l toujou ap ba moun konsèy. Si m ap pran kote li nèg Adini pase, wè m wè w gen sigrèt, li p ap ka kout. Adini ta midwit. Li kite midwit, li pran yon patnè anba Rubenson, li pran Kervens, li pran Billy, yon patnè, ayayay, yon ansyen chofè moto misye ye wi. Patnè te pran moto nan men l anba wi, gade. Patnè ki te ret anba a la? Wi. An, Kazimi. Ah, bon konn moun yo pase Kazimi. Gade, li pran ti pouchon. Depi se nèg konnen ki te sou katye a, di li pase l pran vivan nèt. E pou nèg. Li toujou ap bay moun bon konsèy wi. Pou l ka pran tout nèg yo pou kò l nèt. Ah, pou nèg, ah di, men moun yo ye. Pa di sa, m pa kwè l se yon moun konsa. Di m sa m pa kwè. Kot mennaj ou menm? Mennaj mwen an? Bat pou l pa nan bòks. M pa kwè. Li pa jan de moun konsa. Mwen menm m fè l konfyans wi. Ou konprann? Mennaj ou ka dwa te di plis pase w. Non! Nou pa menm, chak moun diferan. Nou pa idantik. E Ricardo ti frè legliz batize. Adini pran malere gade. Li fè l pèdi. Ah! Adini fè Ricardo pèdi wout la. Adini a son Bagay serye. Pou wè w gon timoun, mete l nan gwo lekòl, fè pil makak ah. Epi w Adini kokorat l ap mache ranmase. Enben, li menm li pa t oh. M pa ka konprann bagay sa non mwen menm. Pou wè moun nan tanke mè selibatè, papa Adini mouri kite Adini tou piti, hein. Li fè anpil efò avè l vre, menm si papa te kite kay la vre, men e pa kay la ki fè tout sa pou Adini monchè oh. Ah. Se Sa lèd vre wi. L ap gate fanmi nou wi. L ap gate tèt li men l ap gate fanmi. Bon e kouzin ou, sa w ap di konsa, e kouzin pa m? E kouzin mwen li pa sè m non. Li pa sè m non. Gade byen. Sa k di li pa gen menm sinyati avè w? Non, nou pa gen menm sinyati. Li pa sè m, li kouzin mwen. Bon matant lan mouri tou. Depi fiyèl mouri nan pwen marenn. Lè matant mwen mouri. Ann bay Adini vag. Adini yon ti gate l ye. E chen k abitye brèze k ap toujou brèze. E kouzin pa w, m pa rantre nan bagay w avan kouzin. Ey, ann bay bay Adini an vag. Wi, ban m di. E pa m tande Lana manke tiye Lucie e ou k t al sove l. Kijan sa te pase menm? Ou sonje lè m te vin pale avè w la? E lè sa, lè m te vin lakay ou, m te di m t al kot Lucie, ou te di m konsa ou t al mete l nan machin nan, ou sonje jou sa? Se jou sa. Se pou mwen menm, m wè sa se yon jwèt li te, paske. Jwèt? Jwèt, wi. Oh, chenn nan men Lana nan kolòt la l jwèt. Bon, imajine w byen. Lana se sè Adini, Adini se zanmi Lucie. M pa kwè, mwen menm pou mwen, m wè yon jwèt yo t ap fè. Ah, yon chenn l ap met nan kolòt la, l ap toufe l rele sa jwèt? Oh, bon, ou bliye si sè Lana zanmi, bon zanmi, prezante kòm tankou se yon sè pou Adini. Bon zanmi. Ou bliye Lana, ti Lana, Lana defo, wi. Lana gate. Y ap separe manje, lòt la gen malè met yon pye poul pou Lana, met yon kwis pou Adini. Tèt Lana pran van, Lana gwo kè wi. Lana fè jwèt. M te di Adini sa l pa t kwè. Mwen menm m konsidere tankou se yon jwèt, ou konprann? Kilè w ap fè yon ti jwèt konsa Lana tou? Mwen menm? Hey! Avè m ta renmen jwe, li t ap jwenn avè m. Oh, bon, se jwèt la, li t ap jwenn avè w? Wi. Se pa tout mwen sa, non. Si jan m tande a, eta sa vre? M konseye w kite vil la. Paske. Kòman kite vil la? An, kòman sa? Ou ap ret nan vil la? Ou genlè fou Bradley, sa w ap di konsa? Timoun yo pa jwe yo t ap jwe kounya la. Yo t ap jwe? W ap mete m nan, e di m pou m kite la kote m rete a la pou m al andeyò, pa vre? Kòman? E moun isi w ye? Ou bliye m gen lekòl mwen pou m ale. W ap mouri w ap kite tout la wi. Legliz, pwogram legliz mwen e sou kont pa m, sou kont mwen yo ye. Sou kont yo ye. Pastè a p ap menm ba w nan kòb ofrann non, ou pral mouri pou legliz. Kòman sa? Sèlman, Lana e kayimit li ye, si w mal manje l l ap bòbò ok? Ok mon gars. Omwen, m te pale w. Malè avèti pa tiye kokobe si e sèlman si kokobe a pa rebèl. Ben, m ale Morgan. Ben ok, mèsi kanmenm. Se te yon plezi. Dakò. Bye. Dakò. An verite, si m te konn kouman sa t ap vin anmède m nan, m t ap ret anndan ap gad ti videyo m l ap vin di m afè pou m al andeyò. M konn al nan afè moun. M pa menm pran twal pou m siye bagay la menm. Lana menm e limena fanm sa vin fè isit la la li menm. Ban m rele l. Lana! Lana! Moun nan la avè w wi, li p ap itil ou anyen la. Apre sa pou yo ka al di w gen mès wi, pou y al fè vè yo. Lana! Wi Adini, sa k gen rele m konsa oh oh. Bon pitit. Lana, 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 sa k gen? Konsa, konsa, konsa w ye menm pitit. Depi maten w leve, ou pa menm pase, pase yon twal sou bagay sa yo la e mwen pou ap wouze flè yo, pou m ap bagay, pou sa w itil mwen la mezanmi, sa w itil mwen la, pou nou ka al fè vèy mwen mezanmi. M pa, m, wè, m pa nan bagay sa non. Ou ka ret la avè m, ou ret la avè m, ou ka rann mwen sèvis tou. Ou pa dwe konsa. M pa di w pou w bourike tout lasent jounen non, men ti bagay sa yo, ou ka siye, ou ka siye, ou ka bagay, ou ka fè wouze ti flè yo, pase yon tras bale bagay sa yo. Ou bay sa pa ta pran yon, w ap toujou rele Lana pitit. W ap toujou rele Lana. Oh! Moun sa yo ba w degoutans wi. Apre sa y a di w sè pa bon, sè sesi, sè sela. Hum! Chaje. Oh bon Adini si w fè l son pwoblèm oh oh si w annik pase yon ti twal ou wouze son pwoblèm se Lana k pou fè menm depi lè w pa fè l mwen kiyès ki te konn fè l tout tan se Jimmy w ap rele Lana Lana menm yon ti dòmi w pa kite m fè oh m pa dakò bagay sa non se pou sa m prale. Ok ok sè m nan antouka m pale avè w m pa ka ap leve la chak maten pou m ap siye pou m ap wouze ou ka fè l tou ou menm si w pa t la si w pa t la ok men w la M ap fè lòt bagay, m ap fè manje ba w manje. Kounye a la ou vle pou m ap pede fè lòt travay toujou. Antouka, e pale m te bezwen pale avè w, m p ap di w anyen ankò non masè. Ebyen, mèt ale, sa w t ap di m sa pi bon? Talè pitit, ou pa pran nouvèl e Kasi pitit sè w la, ou pa pran nouvèl li? Larèn sa pa zanmi m non men, èske w pa pran nouvèl li? Pa tande pale de fi sa non. Se sa. E ou pa gen nimewo l pou rele l? Oh, oh, larèn sa pitit. Kasi, oh, Kasi. Kasi! Kasi! Sa Kasi genyen? Kasi, gad sa l genyen. E bon bon moun li ye. M kwè e sè li ye. E sè m li ye sèt, men ou wè m pa danse kole avè sa. Si w pa danse kole avè l, kiyès w pral danse kole avè l? Lòt moun? E pa sè w li ye? Hey! Si w pa tande pale de li, de kiyès ou bezwen tande pale pitit? Non m pa di w sa non, men Kasi, tifi sa, sa l te fè m pase? Sa l te fè m pase? Kyèt, li rele pa sè epi oh oh. Ok, antouka wè mwen, m byen sonje manman m. Si manman m te la, sa pa t ap janm fèt. E pa ou menm ki te fè granmoun nan mouri? Ou konnen foli pitit laj pibète. Sa vle di la m pa t wè, m pa t tande, m pa t ap janm fè espre pou m touye granmoun nan. Se sispann touye granmoun nan pitit. Men m byen sonje l. Si l te la, li t ap wouze ti flè, li t ap siye bagay, li t ap. Ou ka fè l tou cheri, ou ka fè l, ou ka fè l. Antouka, Lana. M sanble a moun ki ka netwaye kay. Ou ka fè l. Antouka, la, wè, ou tande sa l di? Ou pa sanble a moun ki ka netwaye kay? Mwen menm ki sanble a sa? Ou byen sanble a sa, pa gade gèt ti mare tèt. Anben oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou mèt kite m konsa paske kay la e pou mwen l ye. Kay la rele m chè mèt, chè mèt chè. Oh, ou gen kay tou? Wi cheri. Jezi, Adini gen kay. On jou ma genyen tou. Anben e sa l ye, travay pou travay. Antouka Lana, antouka Lana, kekelize oke paske m wè w twò anlè. Oh oh, on tifi tout lasent jounen. Oh oh. Ebyen Lana. Sa w wè m te di w fè a, silvouplè manman m nan, silvouplè masè m nan, tanpri, al rann mwen ti sèvis la, men dlo ap gaspiye nan lakou a la, fè lakou a gras, pran yon bale pase ladan l, wouze, epi tou fè m gras la, m ap ba w sipriz pita. Ok, antoulèka m ap fè sa m ka fè, ok. M ap ba w sipriz cheri. Wi, ok.